Mwen vini la nan moman an, devan lento zòrèy chak grenn atis. Pa gen mize pou m mize nan sa m ap di a. Men sof ke mwen rete kwè nou konnen objektif RIC, Òganizasyon Revèy Kiltirèl. Si nou pa raple, m ap pran pou nou ankò. Objektif RIC sa nou menm nou genyen nan liv nou la, sou refleksyon nou, nan lide ke nou menm n ap pataje ak nou chak grenn atis ki la. Nou di, atis yo pa dwe trennen nan peyi a tankou chen. Atis yo dwe jwenn ankadreman nesesè pou ke yo fè lawout, pou ke yo mennen yon vi sèn, yon vi pwòp. Atis yo, èv yo pa dwe gaspiye, èv yo pa dwe maltrete. Atis yo, yo nan yon tèl dimansyon lwayote. Tout atis ki konnen sa ki rele la loyauté divine, être divin, nou pa ka pase mizè anndan sosyete n ap viv la. Tout atis ki konnen yo se pansè, y ap panse anndan yon sosyete pou ta pèmèt vrèman ke sosyete a li toujou ap souri, sèvo l toujou ap rale mennen vini les bonnes idées pou ke tout sa l ap anmagazine yo, tout sa l ap anrejistre yo, se pou pèmèt ke moral la toujou rete stab, machin nan toujou ap fonksyone stab, pou pa gen chofaj lakay li. Se nou menm atis. Se nou menm atis ki pou montre valè ke nou menm nou genyen. Si nou pa pran lavwa o chapit nou menm, mèsye dam, les talents de ce pays, si nou pa pran desten nou an men nan vwa nou pou nou leve, pou nou fè revandikasyon ki dwe fèt pou renove lakilti, pou nou remanbre lakilti, pou otorite konsène yo konnen ke nou menm etank atis sou teritwa nasyonal la nou enpòtan, nou gen valè, nou dwe trete etanke moun. Zèv nou yo pa dwe gaspiye, maltrete, pase mal. Nou menm tou nou dwe ankadre, jwenn ankadreman nesesè ki pou pèmèt vrèman ke nou ganye vi nou jan n ta dwe ganye vi nou.